N ap di yon gran bonjou, yon gran bonswa avèk chak fan nou yo, chak moun espesyalman ki toujou sipòte travay nou an, swa abòne, pataje e ba nou yon pous. E n ap di w sa se yon gran plèzi pou nou maten an, jis pou nou kapab e pase fè ti bout videyo sa, pou nou kapab eksprime w ke lajwa ki nan kè nou, paske nou santi ou prezante yon pakèt bagay pou nou. E pou etap kote nou rive jodi a, san ou menm, nou pa kwè ke nou t ap janm rive la. E nou si e sèten ke w ap toujou kontinye mache avèk nou, paske travay la anpil, san ou menm, e nou p ap janm ka rive. Se ou menm ki pou sipòte nou nan yon fason, epi pou nou kapab avanse. Paske san ou menm, nou pa kab fè nil pa. Donk konseye w pou kapab toujou sipòte nou fason ke ou kapab. Toujou kore travay la. Lè nou lage videyo yo, n ap mande w pou kapab pran tan pou gade yo, paske sa ap vrèman itil nou. Pataje yo avèk zanmi w pou nou, paske se meyè fason ke ou kapab ede nou. Nou konnen ou p ap pèdi sa, paske nou fè anpil sakrifis pou nou pote videyo sa yo pou ou. E se pa yon bagay ki fasil menm, sitou pou tounaj yo, dèfwa n ap pase jounen deyò, jis anba lapli pou nou kapab choute videyo yo, pou nou kapab pote plèzi pou nou. N ap mande w ke w kapab toujou sipòte travay la, paske nou santi e nou gen anpil pwogrè ke nou fè. Paske jodi a, mwen fè ti bout videyo sa espesyalman, se jis pou m kapab remèsye nou. Paske anviwon chanèl mwen pral genyen 3 mwa. Lè m ap gade pou mwen gentan avèk yon K, yon K epik, e bon, imajine w, èske mwen menm sèlman m te ka fè l? San ou menm, se paske nou tout ki kole men ansanm, epi pou travay la kapab mache. San ou menm, èske m t ap kapab rive la? Sa, fòk mwen gade l, antre l nan memwa m, pou m konnen tout efò ke w fè avèk mwen. E pou nou rive la, se paske ou pataje videyo nou. Se paske ou ban nou love la, ou toujou lage yon pous, ou ankouraje lòt moun gade l. Paske sa vrèman enpòtan pou nou, se youn nan meyè fason ke ou kapab ede nou. Silvouplè, fè sa pou nou, toujou kontinye travay, toujou kontinye sipòte travay. Paske san ou menm, nou pa t ap kab rive la. N ap mande w, avan nou lage epizòd sa, nou swete ke ou kapab pran letan pou w kapab tande sa nou di a. Silvouplè, si w pa t ko abòne avèk chanèl sa, nou mande w tanpri souple, fè sa pou nou. Paske se meyè fason ke w kapab ede nou. Nou pa kwè sa ap koute w yon goud, men sèlman avèk fè l avèk lanmou, avèk kè, e konsa pou w kapab ede nou avanse. Paske san ou menm, nou di sa ankò, nou pa t ap kapab rive. M fè ti bout videyo sa tou kout, se jis pou m kapab remèsye w. Men nou panse nou pa gen ase dajan jis pou nou ta kapab peye w, men nou trè rekonesan anvè sa ke w fè pou nou. Nou pral lage sizyèm epizòd la, n ap mande w pou w kapab swiv ansanm avèk nou. E ou menm si w pa t ko abòne a chanèl la, fè sa pou nou. Si w pa t ko konn pataje l, pataje l pou nou, pou plis zanmi kapab wè e konsa pou nou kapab gen ankourajman pou nou kontinye travay la, paske travay la e pa yon travay ki fasil li ye, anpil sakrifis. Men avèk ou menm, nou konnen n ap rive. Nou konte sou ou. Nou mande w ke w kapab toujou ede nou priye nan chemen sa ke nou pran. Toujou kontinye ede nou priye pou Bondye kapab toujou pwoteje nou. E konsa pou l kapab ba nou plis konesans de jou an jou pou nou kapab pote nouvo fwi pou ou zanmi m. Pa bliye pataje videyo sa. Gade l. Si w pa t ko abòne, abòne a chanèl la e nou di w mèsi ankò. N ap kite w la avèk epizòd 6. Bondye beni w. Mèsi anpil pou sipò ou pral ban mwen. A vrè di, eskize, bonswa medam. Salut. Kòman w ye manman? Mwen la. Eskize, amou. Kanmenm m te bese kay la menm paske ou t ap dòmi, m te fè yon ti deplase. Ou mèt poze w, lè fin la pou ban m esplikasyon. Vwazin m ale wi, n ap pale. Ebyen oke cheri, m kontan wè w tande. Wi ma vwazin. Wa salye frè w pou mwen. Dakò. Mete men w atè. Bon, sa w gen la, amou? Sa w gen la? Sa vle di, Mete men m atè pou kisa la? M annik ap fè yon ti dòmi anndan an. Ou leve w pati, mwen menm ki panse se devan lè w vin chita w vin pran yon ti van. Lè m vini m ap chache patou e ayè, m bèy kote w fè. Kote w t al la? Manmi, tande. Pa di m se Cayenne sa w sot la non. Amou, tande. Non cheri, ou gen rezon, ok ma koko. M pa t vle al reveye w, m gen sa k te pase. Men kay David la avèk Alex m soti la, ok? Pa fatige w manmi. Aprè sa w anfòm? Pa di m yon rèv non ki reveye w la. Piga w di m. Poko, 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 poko. M poko fin byen. Sa w di m la? Pa di m se kay zanmi w te dòmi. Ou gen esplikasyon pou ban mwen wi. M poko fin avè w non. Men w gen esplikasyon pou ban mwen. Ki esplikasyon gen la? Kay zanmi w an te dòmi. Anvan w te vin lakay mwen. Pa di m se la w soti. Lè fini fò w ban m ki zanmi sa e fò w prezante m li. Fò m konn zanmi sa. Ou konprann? Misye rele David, ok manmi. Ah, e lakay li yo te rete a? Yeah, e lakay li m te dòmi an. Se lè avan m te vin la. Ah, ok. Kijan w te ka imajine w pou m ta pa, pou m ta vin la, pou m pa ta janm al lakay nèg la yon jou depi lè m kite lakay li a? Men w pa t di m si w te dòmi kay zanmi. Paske w t annik vin jwenn mwen, w di m fò w mete w deyò. Men ok, ok amou, kisa w te vle pou m te relache tout verite, pa vre? Alèz. Ok, kounya w pa konnen l? Èske w pa vin konnen kounya? Kounya m konnen. Kisa w bezwen m jistifye w la ankò, an cheri? Ki rès m ap konnen toujou? Dakò ma koukou, pa bay tèt ou pwoblèm cheri, ok? Epi nou pa vle dispit mwen menm avè w redire pou anpil tan. Dakò ma cheri? Yeah, yeah. Mwen m fon poze m la, mwen m poko ap antre tande. Tèt chaje. Apre sa menm, anvan lè w leve a la w poko fè anyen, ou pa manje anyen. Ou pa sou sa ma cheri, hein? M jis pa sou sa. Akoz m leve la la, paske m sòti, san ke m pa ka pran sa oubyen? M pa ko grangou, m pa sou sa. So, m di w sa pa fache non, pa di m konsa dispit sa pral rete pwolonje non dèske m te sòti m pa t avwe w dakò ma koukou? Silteplè manmi. Monchè, non sa pa fè m wè. Presye m lamen bebe. Yep. Ap bo la. Exact. Moi aussi. Ou twò stupid wi manmi. Pa tout m jistifye m di w men kote m sòti a pou kounya la w ap bay pwoblèm la toujou. Ok, ok. Gadon moun mesye. Ou konnen m fèk leve nan dòmi, m pa gen bwenn kay la. M pap ka chita non mwen menm, m ap fè yon ti kanpe kanmenm. Apre sa, il faut ke nou ta rantre. Wi, paske w sot chita jwe domino. Il faut ke nou rantre, ou pa la avèk fanmi yo? Yep. Lè fini m rantre. M kouche twòp. M poze la. Sa vle di ou vle pou mwen m antre pou m lèse w la ou pa? Bon, lè w te soti a, ou pa t lèse m anndan an? Ditou pa, manmi. Ki pwoblèm ki gen la kounya? Ou konnen m twò sansib pou ou. Ditou pa, m pa t ap janm ka rantre pou m lèse w la. Tou nòmal m ka kite w lakay la paske m gentan konnen nou pa p viv avèk Enben la pa yon pwoblèm non, m poze w la tou. Dakò ma chérie. Ou bèl wi baby. Merci. W apèn reveye nan dòmi epi w bèl konsa manmi. Ou pa manke splendide ma coco. Lese m ba w yon beze sou fon tèt. Mande Bondye pou l sovgade relasyon nou. Mesye o ala chay papa, ala chay m gen pou m pote. Depi lè manman Doni mouri, se konsa m ap depanse pou li. Kounya la m fè tout travay la, m fè ti mwa sa la, m oblije pral depanse l pou li, fò m al mennen l fè shopping. Kèlkeswa l aprann mwen frekan nan kay la kounya se ti gason m wè, men m oblije, paske m pa ka kite yo pale m mal. Epi sèk sa rantre anndan an, li genlè konn se demwazèl li ye. Alò wè bouch li la pa woze anndan an, li pa janm sòti pou l vini. Doni! Demwazèl sa ap fin a Doni pou mwen wi. Woy freo m fini wi. Sèk sa map tann wi nan awoze bouch ou te ret anndan an. A monchè freo m paka pati tou nenpòt jan non poukisa w pran menm mon bebe. M pat konnen yon mouchwa pou te pran pou te pase nan tèt ou. Ou fè m ri. Bon ti granmoun ou genyen oubyen? M pa nan griyen dan avè w. Mwen m pa nan griyen dan avè w non paske m wè w vle pran yon lòt level nan men m. Ou fèmen pòt la byen? Èske w fèmen pòt la? Wi m fèmen pòt la. M ap depanse pou ou epi ou bezwen rann mwen frekan. Konnen se timoun ou ye. Ki frekan m rann ou la? Kisa m di w? Lè w ap pale yo, èske m ba w repons? Ou wè sakrifis m ap fè pou ou? M fèk fin touche m a travay la, se pou ou m pral depanse. Paske m pa ka kite w mache nenpòt jan. Men ou pa gen larekonesans anyen. Tout jounen, de ou gen m gen dwa voye w la, ou rete. Gad avan yè, m voye w achte yon kola pou mwen. Ou rete, ou di m se ti ka ti granmoun, tout kote w pase. Ou pap ban m verite. Ou pap ban m verite. Freo pa kwè nan mwen tou, e sa m di w la pou kwè. M pa renmen sa. Bon, jis kilè w pa alèz avè m? M pa renmen sa non. Ebyen nou prale pou m al mennen w fè shopping nan paske w konnen. Yon sèl mo w gen ou pa ka alèz, tout jounen w pale anpil. Ebyen, ann ale sista, ann ale. pa wè? Bouch ou pa oze wòz. Ala m dwe rad, bon wè ti rad senti mare nan ren m ap achte pou ou. Se bebe lalo ye. Kèt menn. Mwen cho nan menm la, nan. Woy! M bliye bous mwen wi. Fò m ta tounen al chache l. M ap tann ou. Ebyen tann mwen la. Mèsi o, m te voye w al achte ti rad a senti pou mwen. Ou pa pran m pou timoun piti? Talè m pral gen mennaj. Li mèt touye m, m ap renmen a ti nèg la. M tèlman renmen l. L ap mete m deyò. Bon, l ta pran pou timoun piti. M gen 17 an, sa vle di fò m pran yon bebe ki gen 5 an. Oh oh! Vwazin. Oh oh, gade vwazin nan mesye. Kote w prale anba lapli sa? Epi w ap pale pou kont ou. Monchè, a freo m ap pati la. M tande wo li pral achte, li pral fè shopping pou mwen. Oh, la pral achte ti rad mare nan. Enben sa bon, men ti rad mare, afè rad, ti rad mare nan, e blag l ap bay. Freo pran m pou timoun piti. Lè l tande m renmen a ti nèg sa l ap mouri. M gen presyon e blag l ap bay. Woy, m gen pou m renmen a ti nèg la kanmenm. Li mèt fou. An palan de sa, ou poko janm wè l ankò depi jou m te wè w t ap plede ri nan. M pako wè l non. M panse l t ap pase la wi. Je m toupatou, m konnen l ap pase la. M byen anvi wè l. Anben li pa t gen nimewo w tou? Woy! M pa t ba li l, m pè. Ou konnen tout jounen telefòn mwen nan men freo. En en. Frè w la resi twò egzajere, kòman pou l ap bay telefòn ou? Depi l vin sot travay li pran li, l ap bwase. M pa ka fè sa. Non, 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 sa pa fèt. Menm lè la, li gen dwa voye yon je sou ou, li gen dwa siveye w, tankou si w fè twòp tan nan telefòn nan, oubyen bagay, men li pa gen dwa pou l ap vin fouye telefòn ou, en en, sa se twòp mezanmi. Ou kwè pitit? Jan w di m nan la, genlè sa e pa sa ankò non. Ti rad mare nan men l pral achte mwen. E pa vre, sa se yon blag. Menm yon ti kout li ka pase. Kote m ta ka pase la non men m ta ofri l bagay yo paske nenpòt jan sa ye la kèk grenn mayo resan m anndan la, tenis m ap oblije vann yo paske m gen 2 chwa devan m la. M gon kòb pou m remèt e m gen kay pou m peye la m poko konn sa m dwe fè. Yon ti kout freo pa menm pase non. Ah non, freo sa resi twò egzajere atò fòl konnen se ti frè, byen ke ou gen dwa poko gen, ou adolescente toujou paske ou poko gen 18 ans men mezanmi yon ti kout. Ey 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 m pa konprann. M annik vire la, m gentan wè w an bwat ti. Kote w rekonèt moun sa w ap pale a? Ki vwazin sa? Ou kwè m di w m pa ba w zanmi? Ou kwè m di w m pa ba w zanmi? Ou menm ki nan flannen tout jounen ki nan afè vwazin, kote m konn vwazin nan vwazin? Konsi se pa li menm k ap fè ti nèg pou ou? Konsi se pa li menm? Vwazen, en en monchè, ou resi dedouble. Kòman m dedouble a? Franchman, m konn ap swiv fason w konn ap aji avèk ti sè w. Byen ke se ti sè w li ye, m konn swiv fason w konn ap aji avèk ti sè w. Men monchè, sa pa fè sans. Kòman l pa fè sans la? En en, kontwole w. Konn sa w ap di avèk li. Imajine w, nan telefòn li te gentan rele w? Swiv mwen. Ou wè yon moun tankou m ka sanble yon moun ki kapab nan konplis avèk jèn tifi? Sa se nan ou menm li ye. Sa se nan ou menm li ye. Se fi w ye. Je suis la conseillère d'elle. Ou tande m? Mwen menm m pa pale fransè, m pa konn sa w di m nan. An men mwen e konseye l mwen ye. Ou konseye l? Wi, konseye l mwen ye. Ki konsèy w ap ba l la menm? Ou panse moun tankou m te kapab mete l nan lari? M panse nou leve ansanm sou katye a wi. Ou konnen byen kiyès m ye. Antouka mwen menm, antouka mwen menm m pa bay Douni, antouka m pa bay Douni zanmi. Kòm ou pa ansanm avè l, ou di l ou pa ba l zanmi. Kòm se pase m t ap pase, se pase m t ap pase m te wè l te kanpe la. Manti. Mwen menm mwen wè lapli ap tonbe, m di la avèk lapli sa. Rele l te gentan rele w nan telefòn. Ou wè telefòn sou mwen? Sa ka rive nou te gentan kase randevou nou. Oh oh. Ou konn nimewo m vwazin? Menm nimewo telefòn mwen non vwazin m pa konnen. Konn si se pa ou ki te gentan retire l nan pantalon an. Paske m te mete l pandan l t ap sòti an. Sa vle di pou l te ka kontre avè m. Pou l te ka kontre avè w. Pou m te ka. Antouka, antouka frè m, ou konn ti konsèy ke m te kapab ba ou? Chèche mantalite sa chanje l. Paske l p ap bon pou ou. M p ap ka chanje l pou ou. Antouka, m p ap ka chanje l pou ou paske. M pa t panse si m te kapab vin mete w nan tout diskisyon sa paske m te wè w te kanpe byen pwòp se mwen ki te vin sou wout ou. Sa Douni, sa Douni bezwen fè a l p ap ka fè l. Antouka, antouka. Li pa fè l jodi, li pa fè l demen, l ap fè l kanmenm. E ou k ap mouri. Bouda w k ap chèch. Ok. Mesye! Franchman m sezi men m ap tranble. Oh! Doni konn eksplike m eta frè l la, m pa t janm panse sa. Jodi a m resi wè reyaksyon. Mezanmi, mwen menm k ap pale tifi a pou l pa tonbe nan sa k pa sa. Men frè a manke manje m. Bon, wè m te di tifi a lè pou l eksplike l afè mennaj li a pou l mete m la. Mwen, ta sanble m deja pa plas. Mwen menm, m p ap ka sipòte kòz sa papa, m ale. M pa t janm konnen si w te gen vant. M annik fè sa, m vire ou gentan anbwatye avèk makwèl ou. Mande m sa n ap di m pa konn. Ay la. Robens. Oh, sa k fèt la Ens? Bezwen wi nèg. Ale, m pral pale avèk Ens pou apre sa de timoun ou ye. Tann mwen devan. Robens lè la m ba w fòkè dakò. M pa janm gen kontwòl ou menn. Aben, èk tou la papa, depi lè nou fin kwaze sou plas la m pa janm gen kontwòl ou. Depi lè a, depi lè a menn. Kòman ou te antann ou ansanm avèk ti frè w? Monchè, anfen, m panse si m ta pran pou m esplike w, sa ka pran 3, 4, 5 jou pou istwa m avèk misye. Pa di mwen avèk misye pa gen yon alyans ankò non. Bagay yo tonbe tèt bouch. Bon, misye gen plis ke mwa depi l kite kay mwen. Sa w di m la a? Misye pase, papa. Poukwa moun e sèl misye t ap travay ou pa t ap travay menm? Kòman sa ye? Aben, nèg nan mizè, yo menm nan la frè m papa. E efò n ap fè. E pa anyen pase sa. Monchè, m bezwen w wi menn. Poukisa? Pale avè m, pale avè m. Monchè, men sa k vin arive la menn. Nèg si tèlman nan cho la, m gen yon pwoblèm. Pwoblèm mwen grav anpil. Sa k pase? Mwen gen kay, m te dwe peye depi le 15 mwa sa. Monchè, lè m pa ka jwenn kay la, m al oblije pale avèk mèt kay la. Misye ban m dèle 3 jou pou m kapab peye. Paske mèt kay la se yon bon moun misye ye, misye gen pasyans men malgre m pa genyen m pale avèk li, bon dèfwa se li k ban m ti manje m kwit anndan men. Paske bagay yo pa bon menm. Depi lè Richard fin kite m nan. Kisa w ap fè? Men sa k vin arive menn. Kounye a, gen kèk ti grenn bagay m te genyen, m gen yon vye tenis anndan men. Lè m di w vye tenis, se yon fason de pale, men yon bon tenis orijinal li ye avèk 2 jeans epi 3 mayo. E li kite m vle li kite yo la kounya la, kidonk sa vle di m di m ap tcheke kèk blòdè m sou zòn nan m te ka ofri yo, m pa konn kòman w te ka ede m nan sans sa paske m konn bagay yo pa fasil pou kras moun men etandone ou konnen m te gen yon kòb pou ou deja paske m te gen yon kòb pou ou m pa t ko remèt ou l men sa vle di. Ou pa bezwen panse avèk bagay sa yo. Non m konn kiyès ou ye tou e sa fè w wè m pa twò cho men e sa fè w wè m pa twò cho men m pa konn kòman w ka ede m menn paske bagay yo tenis la avèk 2 jeans la e 3 mayo. E kòm se patnè m ou ye, ou te mèt ban m 800 pèso pou li m ap ba ou l. M wont pou m di w sa wi menn, men antanke bòdè, blòdè, ou konnen nou leve ansanm, m konn kòman sa ye menn, pa gen pwoblèm wè si w te ka jere l. Ebyen se patnè m ou ye. Nou rekonèt lontan, malgre m vwayaje, e ou vwayaje, nou pa tonbe nan menm peyi, Bondye fè pou nou nou vin rankontre isi an la. E m ap pase, m pa t menm wè w, ou rele m, alyans lan vin rekòmanse, nou pa gen pwoblèm. M ap ba w kòb la, w a voye bagay yo pou mwen lakay la. E wi baz. Pa gen pwoblèm monchè. Monchè m kontan anpil wi man. Jere m paske mwen menm pandan se tan m di w sa gen bagay m pa ka esplike w, m gen 2 chwa la. E swa m peye kay la oubyen gon lòt kòb m dwe m peye men m poko konn sa m dwe fè. Monchè e chans pa w paske m te gen demwazèl la la m tou ap mennen fè shopping. Ah nan shopping ou pral la. E m ap pwofite ba ou sa se 1000 pèso li, ou mèt pran 1000 pèso. Tande? 1000 pèso li, ou mèt pran 1000 pèso. E Bondye k ap remèt ou sa. Ou te mande 800 m ba w 1000. Bondye k ap remèt ou sa. Ou p ap pèdi sa non menn, ou p ap pèdi sa menn. Paske bagay yo vrèman difisil mwen men antoulèka kote m ye a m kapab di se istwa pa m nan Meksik. Bon istwa pa w. Se istwa pa m. Jan w ap esplike m nan la se lavi menn. Paske ou pa t konsa. Lavi Meksik la pa anyen. Depi lè Richard fin kite m lakay la menn misye kraze m nèt. Anfen m pa kache di w bagay yo. Misye pa janm vin kote w pou l pale avè w? Li pa vini. Monchè, si m ta jwenn, si m ta, baz, m gen pou m pete yon je l kanmenm baz. Pa fè sa monchè. Paske twòp mizè, sa m di w la. On sèl ti sè w genyen. M annik fin travay, kisa w wè? M annik touche ti kòb la. Monchè se bèl jès, bèl jès menn. Paske e kòmsi m te ka dwe w, pa bliye bay bagay yo, bay bagay yo lakay la mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap pote yo pou w aswè. Ebyen ok, m ale, m ale. Anfòm, anfòm baz. Ya. Freo se sèk sa. Oh oh, e pa timoun ou ye, m mèt ou kanpe tann mwen wap di m sèk sa. Al fè seren la, m fon ti poze la. Fò m al kay mèt kay la jodi a kanmenm, m ka pot kòb la ba li. M pa vle misye vin frape pòt mwen ankò paske m te gen randevou avè l. M rele l la, m pa ka jwenn li. Si w wè lapli an ta ka kwaze m nan wout la menn, pandan m pral lakay Ernst menn pou m al chache lajan an menn. Ou wè m jwenn yon enkonvenyan non. Kòm m wè pi fò a, m wè kyèt rad lan gentan prèske fin mouye. Ban m ret la menn, fòk m rele misye menn. M pral rele l. Nan pòt jan sa ye depi l di m li lakay li an, m ap fè yon fason m ale. Anba lapli an la, m wè e farinen l ap farinen. Pa gen pwoblèm. Alo? Wi, se kiyès? Se Richard brother. Gad jan vwa gwa papa. Gade zanmi, m pa rele w tande brother, m pa rele w menn pou m ka di w de twa lòt bagay la sèlman. M jis rele w menn pou m ka di w konsa m ap vin chache lajan m lan menm. Ok, e sa fè m te rele w la zanmi, m pa konnen, paske m wè lapli t ap farinen, m te gentan nan wout pou m vini, men m wè lapli nan farinen, m di m pa vle jwenn yon enkonvenyan. M oblije kounye a la, m di konsa ban m rele w brother. Ou tande sa m di w la menn? Brother, konsa menm? Se pa paske m di w la pou w ap pale nenpòt kòman avè m menn. Sa vle di mezi w ap mennen an kòmsi ou gentan konnen e pa fò m ye ankò w ap monte sou mwen nenpòt kòman. Men se pa lavi k di sa menn. Konsa menm. Brother, sa w ap di nan may ou ye tande papa. Pou dayè zanmi, m p ap kache di w se nan wout m ye la tande menn. M ap vin kale, m ap vin chache lajan m tande pou w ka kale m lajan m papa. Enben oke brother, pa gen pwoblèm. Si tout fwa e konsa w chwazi aji, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou nan kafou lakay la tande. Nan kafou a devan baryè nwa ou mèt vin kote m m ap tann ou tande baz. Enben oke frè pa m. Dakò. Ha ebyen oke frè m. M ap rive sou ou kounya frè m. On sèl gout kle l ye. Dakò zanmi. Ya frè m. M ap ba ou l. Menm lè se rad m gen anndan, menm lè se sak sou mwen yo m ap vann yo, m ap ba ou l. E sèlman e nan Meksik ou ye m gen pou m wè w. Kèt men. M rive nan yon moman la, m pa konn sa m dwe fè non men. Pwòp fanmi w, gade, gade eksè. Misye e ti frè m li ye, gade eksè ke l ap ban mwen. M pa konn sa m dwe fè. Kounya la vre, m sot vann bagay yo la. Kòb la nan pòch mwen. Kounya kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Èske m dwe bay misye kòb sa, misye k ap fè moun nan tout peyi a mwen antanke frè a oubyen m sipoze peye kay la? M rive nan yon moman m pa konn sa m dwe fè, m pa konn sa m dwe fè, Jezi. Kisa m fè m ap peye? Pa gen pwoblèm. Si se frè m li ye, li ka aji konsa avèk mwen, menm lè yo mete m deyò nan kay la, m ap fè l wè, m ap ba l kòb la. M ap ba l kòb la, m pa gen pwoblèm, m ap ba l kòb la, m ap tann. Ye brother, e jan m te pale avè w la, e m pa fin pèdi tan non. Ye kòb la m vin chache menm. Ou pa bezwen gade m non baz. Ou pa bezwen gade m, m te gentan rele w nan telefòn mwen pou bon sa m pa renmen avè w la. Kòb la w vin chache? E sa m di w, kòb la m vin chache ankò. Kòb la w vin chache? E kisa, konbyen pawòl ou vle pou m di w la ankò? M vin chache kòb mwen zanmi. Ok. Di m ok. Se kòb la w vin chache m ap ba ou. Ebyen, kado m te fè w kado kòb sa menm. M pa t rele w nan telefòn m ap vin chache kòb mwen. Pa gen pwoblèm. Wè kòb sa a? Non, talè m ap ba w l avèk yon kondisyon. Ki kondisyon? Wè, sa a se yon kòb sakrifis li ye. Lè m di w sakrifis la, li pa fòseman kòmsi se devan dyab oubyen nan kafou ke m sot pran l. Sa, ki bagay w ap esplike m la? Men tou senpleman, Bondye wè kisa, ki sakrifis ke m fè jis pou l ka rantre nan bous la. Zanmi, Wè kòb sa a, li poko, tande, tande sa m ap di w la, m ap ba w l wi. Mesye. Li poko gen 30 minit depi l antre nan bous la. Men tou senpleman, pran l. Pa gen pwoblèm, pran l. Epi banm kontwole m wè si l pa manke. Si l manke, m a ba w rès la. Fon ti pase, si l manke, m a ba w rès la. Mesye wo. Epi e pa t kòb sa m te prete w non. Ou tande sa m te di w lan? Ebyen w a konvèti l. E pa m konvèti l, e pa m ap konvèti l non. W ap chwazi w ap remèt mwen kòb mwen jan m te ba w la tande. E sa m di w zanmi. Pa gen pwoblèm, men sèlman, non m pa bezwen l ankò non, mèt kenbe l. M pa bezwen l. Ou te vin dèyè l, ou pale lèd avèk mwen nan telefòn, pa gen pwoblèm. Ebyen, wè kòm ou on ti monnen w ban m la, zanmi, w a kontwole konbyen rès ou gen pou ban mwen, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm. W ap pale m de kòb, kòb tranzaksyon, sesi, se lòt bò. Ebyen, kòb mwen, kado m te fè w kado. Sa, mete l nan may. Wi, m ap mete l. Di sa w ap di m mete l nan may. Konnen lavi a gen retou ladan. Konsa l ye. M pare pou chòk an retou. Jodi a kapab pou ou, men demen kapab pou mwen, tande. Dakò, animal nan mal, li nan mal nèt zanmi. Bondye beni w frè pa m. Ay, Bondye beni w tou zanmi. Ale avèk lapè. Lavi sa oo, m pa t janm panse si se mwen ki ta gen yon istwa konsa nan Meksik. Sa se istwa pa m nan Meksik. Men tou senpleman, m konnen Richard gen pou l gen yon istwa nan Meksik. Pa gen pwoblèm. Si tout fwa jodi a l ap byen mennen, se konsa l kapab aji, pa gen pwoblèm. Kounye a la m pa konnen, lè m wè mèt kay sa a kisa m pral fè avèk li. M pa konn kisa ke m pral di. Men sèlman, m pa vle pou m fè isi, pou m al rankontre avèk li, m ap pase isi. Kounye a sa m pa konn kòman m pral fè dòmi nan kay sa. Depi maten mayo sa sou mwen, sa m ta fè la? Bon m al kay kouzen m nan m chanje mayo sa sou mwen pito paske depi maten l sou mwen, solèy la bat sou mwen m pa ka pede mache avè l konsa. Kòm m pa gen kras rad lakay la, m gentan mete yo nan sachè pou m pote yo bay Robens. M pral kay misye a m kapab chanje m. Li pran kòb sa la. Avèk mwen, madanm, gen rezon pa konn si misye pran kòb la. Li pa byen pase nèt. Bon, mèt Roro. Mwen ale banm la, mwen pa pran. Non, monchè, non, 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 non. Wè, jodi a m pa vin sou jwèt la menm, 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 menm. Jodi a m pa sou jwèt menm. Paske m sispèk ke lè e nan tenten w ap pase m. E nan tenten, e lòt bò m soti, lakay ou m soti la. Eskize m. Kòman? M ba w yon premyè dèle, m ba w yon dezyèm dèle. Jodi a e dènye, e dènye jou pou w di m sa w ap di m nan. Tanpri, pran ti pasyans pou mwen. Oh, valè pasyans sa m pran la, m pa pran ase toujou? M te gentan esplike w sitiyasyon an. Frè frè m nan pati l kite m nan kay la pou kont mwen. E mwen sèlman ki ta pou peye kay la. Kidonk, ou konnen m p ap travay. Bagay yo yon ti jan difisil mwen. Jan w kòmanse pran pasyans la, pran ti pasyans pou mwen, frè pa m. Ah, m pran, m pran, m pran kantite pasyans m vle la wi. Non, si e pou pasyans ou pran pil pasyans mwen deja. Nan jan m wè w fè la, e kòmsi mwen nan tenten w ap pase m. M vin an pastè, m vin an pastè, ou pase m nan tenten. M vin an bon moun, ou pase m nan tenten. Jodi a wè, m vin an kòbòy, wè, bon defwa m vin la ou gentan wè sou de, e pa menm vizaj la k ap vin la. Tande frè pa m, tande frè pa m, pran ti pasyans mwen. Depi w wè m di m ap ba ou l, m ap ba ou l. M ap fè tout sakrifis pou m kapab ba w kòb la. Ou vle fè sakrifis pou mwen? E, wè jodi a,